Youn nan maladi ki kouran ke anpil moun soufri l li rele anemi. E anemi an, lè ke moun nan genyen l, kisa ki koz? Se lè ke to emoglobin ki nan san moun nan li menm li diminye oubyen tou li vin an bès, ebyen li anòmal de kantite l ta sipoze ye a. E lè sa li akonpanye ansanm avèk sentom sa yo. Ou souvan wè moun sa fatige, moun sa li toujou gen yon tèt fè mal lè w ap gade lèv li, bouch li, zong li, ansanm avèk popyè li yo pal, moun sa toujou ap esoufle e moun sa li menm li toujou gen yon twoub li santi ke li bwouye. Ebyen nan resèt jodi an mwen pral montre nou kòman ke nou kapab ede nou simonte anemi an. La nan plato sa mwen genyen epina, mwen genyen ladann kreson e mwen gen bwokoli. La nan bòl la mwen gen tomat, mwen gen yon vèlèt, mwen genyen poud pwav, la mwen genyen yon vyann ki te deja episye. Sa se vyann bèf. Donk, toujou bat pou pran sa ki pa gen grès. Nan plato sa li menm, n ap wè li genyen ladan li, mes amours, jiwòf, zonyon vyolèt, li gen tomat, li genyen ladan li pwawo, li genyen pòmdetè, la se piman, li gen lay epi li gen pwavwon. Dotranplis nou genyen la siwo myèl. Nou pral itilize, men si w pa genyen l se pa grav, mwen gen sèl, mwen genyen la beurre, epi mwen genyen pwa chich. Se pou evite itilize lwil, amwenske w itilize lwil doliv. Pwa chich lan mes amours, li gen anpil, anpil, anpil efikasite pou sante nou, li gen anpil fè ladan l, li gen fibre, li gen pwoteyin. Donk, si depi w anemi mes amours, ou mèt pran l anpil paske l gen anpil fè, kote ke ou kapab itilize l ou fè salad, ou fè sòs pwa, ou kapab fè tout bagay ansanm avèk li nèt pou l ede w. Nou pral rantre nan resèt sa. Kisa m ap gen bezwen? La mwen itilize yon ti beurre. Men si w pa gen beurre la, ou ka mete yon ti tak lwil doliv, men li toujou mye ou itilize beurre lan. Epi kisa m fè mwen? Fonn beurre lan, epi kounye an mwen pral ajoute vyann bèf mwen an. Pa bliye m di nou vyann bèf lan, li pi bon lè n itilize filè an. Donk nou konn wè yon seri de vyann bèf ki kòmsi ou wè li pa gen anpil vyann ladan l, li wouj wouj. Donk lè sa li pa genyen twòp grès. Si w pa genyen l tou, ou kapab itilize filet de poisson. Kounye a, kisa m fè? La m ap ajoute premye, m ap ajoute sa ki te nan plato m yo, ki se la kawòt lan, m mete zonyon, mwen mete pwavwon an, m ap mete lay lan, epi pou m kapab byen melanje yo ansanm, mwen mete pwawo a. Sètadi tout sa ki te nan premye plato a. Men pa enkyete nou, m ap ekri tout nan lis deskripsyon an pou nou, pou l kapab ede nou. Pa bliye tou sa k ap ede nou anemi an. Mwen te fè yon V8 sou chanèl lan. M ap mete li nan deskripsyon videyo a, ou kapab klike oubyen nan yon kòmantè, ou kapab klike sou li pou al wè kòman ke m te fè V8 lan ki ap vrèman ede w avèk anemi an. Kounye a, kisa m fè la? Mwen ajoute tomat ladan li. Donk, aprè ke mwen fin ajoute tomat lan, mwen byen, byen, byen melanje l. E nan resèt sa, w ap jwenn tout kalite vitamin yo ladan l, mes amours. Epi aprè ke mwen fin ajoute l ti nounous yo, mwen kouvri l, m ap kite li repoze pandan anviwon 3 a 4 minit. La n ap wè ke li menm li fè dlo pou kont li, epi mwen ajoute rès ma epis lan ki te ladan nan, m ap kouvri l ankò pou anviwon 10 minit, epi aprè ke sa mwen dekouvri l ti nounous wid yo, kounye an mwen pral ajoute fèy yo ladan l. M ap mete la ni bwokoli an, ni epina lan, ni kreson an, e la mwen ajoute pòmdetè lan avèk pwa chich la epi yon piman. Nan plas pwa chich lan, mes amours, nou kapab itilize pwa yo rele pwa lantiy lan. La mwen ajoute dlo ladan li, epi kounye an mwen pral kite l bouyi. Nou kapab itilize pwa lantiy oubyen pwa nwa ladan li. Mwen mete jiwòf mwen an, mwen mete ladan li yon ti poud pwav epi m kite l byen bouyi, yon fason pou vyann mwen an kapab byen kuit. Aprè ke vyann nan byen kuit, mes amours, sa li gentan frèt. Mwen te fè l depi yè swa epi maten an mwen nèk sèlman mete l nan blendè. Men fòk ou tann li frèt pou kapab mete l nan blendè a. Kounye an, kisa m pral fè? Mwen ap blende l. Aprè ke li fin byen blende ti nounous widou yo, ebyen mwen ap koule li. Epi aprè ke mwen fin byen, byen, byen koule l. Aprè ke mwen fin koule l pou m kapab pase ansanm avèk rès resèt lan. Pandan ti tan sa, ti nounous yo, m ap pwofite salye Sè Lange. Samson k ap swiv nou du côté de Tabar 21, Viviane Louiseus du côté de Brésil. Epi kounye an, nan menm chodyè ki te bouyi an, mwen lave l, epi mwen vide l mes amours ladan l. Aprè ke mwen fin vide li ladan l ti nounous Widoo yo, kisa ke mwen pral fè kounye an la? M ap byen melanje l, epi mwen kite li fon ti cho, mwen limen dife an. Epi la mwen ajoute lèt mwen an ladan l. Si toutfwa ou pa bwè lèt bèf, ou kapab itilize lèt avwàn, ou kapab itilize lèt amand, ou kapab itilize nenpòt lòt kalite lèt vejetal. Epi kounye an kisa m fè? Mwen ajoute ladan li la 3 kiyè myèl. Men si w pa gen myèl lan, ou kapab kite l konsa. Epi kounye an, sa se kèk engredyan m te retire, kawòt, yon ti pòmdetè, ti vyann. Epi kounye an, m pa t blende tout sa yo. Epi kounye an, mwen mete l ladan. Aprè ke m fin mete l ladan, mwen kite l bouyi pou yon ti tan. Epi vwala mes amours, men rezilta m nan. Jan nou ap gade la ki vrèman, vrèman bèl, ki vrèman jòn. Ou pa bezwen anyen pou manje l. Ou kapab bwè li konsa. Epi ou kapab pou wè èske ou p ap jwenn rezilta. E sesi se pa sèlman pou moun ki anemi. Si toutfwa ou fèb, ou se yon moun k ap etidye, k ap travay di, k ap leve, k ap dòmi ta, k ap leve bonè, w ap etidye, donk ou kapab fè resèt sa, ou kapab pran l 2 fwa nan yon semèn, m garanti w l ap ede w anpil. Sitou nou konn wè gen anpil moun ki dòmi trè ta, donk sa konn vin koz ke yo souvan gen tèt fè mal, donk sa koz ke yo pa santi yo alèz. Donk m garanti w ou kapab prepare l, ou kapab, si w pa gentan bwè l, ou mete l nan, fè l mete l nan frijidè, epi aprè kwa, ou gen dwa ale, ou ale travay ansanm avè l, ou gen dwa ale lekòl ansanm avè l, ebyen pou kapab bwè li. Konnen l deja mes amours, ebyen Widoo li menm li toujou fè tout sa k posib pou l pote sa ke li konnen n ap gen bezwen pou nou kapab sèvi, ebyen l toujou fè sakrifis pou l vin avè l pou nou. E nou menm kisa nou genyen pou n fè, nou kapab ankouraje l pandan ke n ap pataje videyo sa, n ap kite yon like sou li, epi n ap envite yon zanmi, yon fanmi pou l fè pati de fanmi sa. Si toutfwa ou ta vle ankouraje travay Widoo a, ebyen ou kapab gade anba videyo a, w ap wè kote ki make sipòte travay Widoo a pou plis videyo, ebyen ou kapab klike sou li, ebyen pou fè rès swit yo. Ebyen nou pral salye kèk zanmi ki toujou toujou la avèk Widoo, se Adilène Noël ki an Repiblik Dominikèn, n ap salye Bethsaïda Joseph, n ap salye Jean Baptiste Widdaline ki Cap Haïtien, Cacheline Fortuné an Repiblik Dominikèn, n ap salye Widler Norvius ki du côté de Mirebalais, Luzni Charles du côté de Ouanaminthe, Daphné Thomas du côté de Jacmel, Jodeline Joseph, Haïti, Jeffna François, Saint-Louis du Nord, Vatinette Fénolon du côté de Limonade. N ap kontinye salye Wesseline Madius du côté de Delmas, Margarita Benoît du côté de Canaan, Bonjour Marie Mousse du côté de Delmas 31, Chichi Jose Pierre du côté de Trou du Nord, Joséphine Jean-Michel du côté de Tabarre. Pa bliye, si toutfwa videyo sa li menm li enterese w, pataje l pou tout moun kapab wè l. À la prochaine.